Men 10 erè moun ki pa gen elegans ou moun ki pa gen bon edikasyon emosyonèl toujou fè lè yo nan relasyon. Si yon moun fè plizyè nan bagay sa yo, relasyon an ka vin difisil anpil. Gade videyo sa a pou wè si w fè youn nan yo. Yo toujou vle gen dènye mo a nan tout desizyon. Yo pa janm mande padon lè yo fè erè. Yo prefere itilize eskiz pou yo menm vin fè w santi w koupab. Alafen, se ou k pou vin mande yo padon, malgre se ou ki gen rezon. Nimewo 3. Yo manke respè. Lè yo fache, yo joure, denigre, imilye lòt moun. Nimewo 4. Yo pa konn koute, yo sèlman vle pale. W ap pale, yo pa janm bezwen tande. Sèlman y ap pale, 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 pale. Yo kontwole twòp lavi patnè yo, yo pa janm fè konfyans. Yo pa janm pran responsabilite aksyon yo. Yo sèlman la pou blame lòt moun. Yo rezoud konfli ak kòlè olye yo pale avèk kalm. Nimewo 8, yo pa respekte tankou tan, espas oswa opinyon. Yo fè jalouzi san rezon epi yo sispèk tout bagay. Yo toujou panse w ap twonpe yo. Yo toujou ap ba w fanm, yo toujou ap ba w nèg. Yo pa janm moutre rekonesans pou efò patnè a ap fè chak jou. Yo pa janm moutre sa. Kèlkanswa efò ou fè, yo pa janm moutre yo gen la rekonesans de sa. Konklizyon. Bon relasyon pa mande moun ki pafè. Li mande de moun ki aprann respekte e kominike. Grandi ansanm. Di mwen nan kòmantè a, kilès nan 10 sa ou toujou fè chak jou? Si w te konn fè yo, aprè w fin gade videyo sa, kòmanse chanje sa. Si w bezwen relasyon w rive pi lwen.